bonswa mezanmi a tout fanatik ki toujou ap sipòte Manwè Séjour. Kote jodi a la nou pwal detaye zen kap fè kraze peyi a mezanmi. Nou tout bezwen wè sa kap pase an Ayiti. Jounen jodi a la m pa pot videyo a pou nou wè kijan yo boule yon nèg Twadèboukè mezanmi. Akòz bandi yo rive lakay li mezanmi, bandi yo pran li te gen yon ti bebe ki gen kòm yon 5 ane mezanmi. Li pa vle pou yo touye ti bebe ansanm avèl, li di bandi yo fèl favè bay pitit la lavi yo mèt touyel mezanmi. Bandi sa yo vide bal sou li an Ayiti mezanmi. Jounen jodi a la nap gade Ayiti di yo leve kont yon vye chen k rele Ariel Henry mezanmi. Poutan Ayisyen yo mezanmi, pèp la pwofite ap pwofite pran kay moun an Ayiti, kraze afè moun. Jounen jodi a la yo leve kont yon vye chen k rele Ariel Henry. Jounen jodi a la yo apiye Guy Philippe nan moman sa kote nou wè Guy Philippe nan epòk 2004 mezanmi l te kraze Ayiti. Jounen jodi a ankò 2024 la ankò Guy Philippe tounen sou dosye ankò pou l vin kraze peyi a ankò mezanmi. Jounen jodi a la yon moun k ap fè pou peyi a pa pral leve kont yon minis sou yon pouvwa mezanmi. W ap wè l ap vini l ap mete eleksyon deyò mezanmi pou tout moun al vote l. Nan moman sa Guy Philippe di li menm li pa bezwen fè prezidan an Ayiti. Si w pa bezwen fè prezidan an Ayiti mezanmi nan moman sa, jounen jodi a kijan fè w vin kraze yon peyi nan eta sa kote nou wè moun ap kouri kite kay yo nan moman sa kote nou wè bandi pran kay moun sa yo, jounen jodi a di ke pèp la di wi pral gen yon chanjman an Ayiti mezanmi. Kote nou pase pou nou wè chanjman sa an Ayiti? Lè m ap gade yon fòm videyo yo voye ban mwen jodi a la, jan m wè bandi yo mete yon nèg anba bal an Ayiti mezanmi, lè bandi sa yo fin.